Yow, ti mesye, m ap big up tout alfa k nan kay la, man. My son, Son G, Mackendy. Yow, ti mesye, m pa gen vwa pou m remèsye nou, man, pou jan ke n toujou ap abòne, tout nèg m pa site non yo, man. M voye yon gwo big up espesyal pou nou, paske m wè n pa janm sispann sipòte King Love, nou pa janm sispann pataje videyo nou yo, kòmante, epi like videyo nou yo, man. Sa fè m santi ke nou vle travay la ale vè lavan, baz. Alò, jan ke n ap gade tit videyo a, ti mesye, m jwenn anpil nèg nan kòmantè k ap plede mande m kòman pou prive yon ti fanm nan gwoup WhatsApp, alòske prensip gwoup la di ke yo pa dwe prive fanm. Yow, ebyen just poze w baz, paske w ak ti videyo sa, man, se pa ou k pral prive fanm ankò, se fanm ki pral prive w nan gwoup la, man. Se pa ou k pral pase akote pou ekri l, se li k ap pase akote pou l ekri w nan gwoup la. Sa w wè m di w la, m klè avè w frè m, m siyen dèyè l, m garanti w, just pran san w gad videyo a jiska lafen, epi aprè sa al pratike, w ap vin remèsye m aprè nan kòmantè yo, man. Se yon bagay konsa l ye ti mesye, n konnen pa gen dout nan sa, man. Si n gen bagay nou bezwen di m, se just poze kesyon nan kòmantè, m ap reponn nou alèz, epi si n gen yon bagay sekrè n vle di m, just DM mwen sou Instagram, man. Epi san pale anpil, ann ale byen rapid ti mesye. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la, man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo, man. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne, ok, ann avanse. Yeah, jan m di n nan, man, premye bagay pou fè lòske w bezwen pale ak yon fi sou yon gwoup WhatsApp, man, se just jere pwofil ou, man. Ou konprann, met yon foto byen resan sou pwofil ou, ekri non w byen nòmal, epi jere akti w, met yon bagay sou akti w pou tout moun ka wè tout enfòmasyon de ou klè, byen nòmal, man. Ou konprann, e otomatikman ke w fin jere pwofil ou, baz, dezyèm bagay ou pral fè, ou pral tiz manzè nan sa w pral di sou gwoup la. Ou pral ekri manzè sou gwoup la nan yon mesaj. Sa ka rive se yon mesaj li ekri w ap reponn, oubyen w just tag non l nan mesaj ke w ap ekri a, baz. M ap ba w yon egzanp, men ou ka di nenpòt lòt bagay. Men il sifi ke sa w pral di a, men li fè manzè tizè de sa, li fè manzè bezwen konnen, li fè manzè enkyete nan yon sans. Ou wè sa m di w la wi, baz. Pa egzanp, si fanm nan rele Jina, ou ka just di l yon bagay konsa. Kè, talè, Jina, ou konnen ke sa fè m mal pou ou anpil. Yeah, just lage yon mesaj konsa, man. Reponn li konsa oubyen tag non l nan mesaj la konsa, baz. M garanti w manzè ap enkyete nan yon sans, manzè ap kesyone tèt li, l ap bezwen konnen egzakteman kisa k fè w di sa fè w mal pou li a, baz. Sa ka rive l ka di w sa k fè sa oubyen l ka mande w poukisa w di sa, yon bagay konsa, man. Men ou menm se just pran yon kantite de tan avan w reponn. Si w ka desann sou WhatsApp aprè sa w a retounen, man, ou ka pran anviwon 3, 4 minit, yon bagay konsa avan w reponn manzè. E m garanti w nan ti tan poz sa ke w pran baz, manzè pral monte sou pwofil ou, li pral gade kiyès ou ye, li pral gade foto w pou l wè tout enfòmasyon de ou, man. E si manzè pa gentan prive w, se gwo chans baz. Paske manzè ka tou prive w pou l mande w sa k pase, man. Konprann? E si manzè pa gentan prive w, aprè ti tan an fin pase, ou ka just kontinye pou di l. Non, non, ann pase sou sa koz si m di sa an piblik, li p ap bon pou ou ditou. Yeah, lòske w fin di manzè sa, man, poze w. Paske w gentan di manzè ann pase sou sa, man, yow, sa ap ogmante kiryozite lakay manzè, man. E lòske manzè vin kirye pou l konnen, li pa ka pa prive w, frè m. E otomatikman ke manzè vin prive w, pran pòz ou poko wè kiyès, yon bagay konsa, epi fè l pale, man. Konprann? Otomatikman ke w ap fè l pale, se si ke l pral bezwen konnen egzakteman ki rezon k fè w di l sa fè w mal pou li a. Men antretan w ap fè ti konesans ansanm avè l, mande l kote l rete, mande l kiyès li ye egzakteman, man. E pandan w ap dyaloge avè l la, ou ka just di l yon bagay konsa. Yeah, jan m di w la, sa fè m mal pou ou koz ou tèlman ap bay pwoblèm nan gwoup la, m just pa vle pou polis arete w. Yeah, di manzè yon pawòl konsa baz, m garanti w man, manzè ap epate, manzè ap sedwi de pawòl sa ke ou menm ou di l la, man. Ou ka just mete yon seri de ti emoji nan menm sans ou wè m mete l la, de repons ou ba li a, yow, manzè ap wè se sou sedwi w ye, man, se sedwi w ap sedwi l. Konprann? Se yon bagay ki klè li ye baz. E pe enpòt jan manzè reponn ou an, man, ou ka just itilize repons li ba ou a pou kontinye dyalòg la ansanm avè l, paske la a manzè ap kontinye dyaloge ansanm avè w koz l ap wè w se yon nèg ki funny, ou se yon nèg ki sedwizan, ou se yon nèg ki merite pou l kontinye pale ansanm avè w koz ou espesyal, ou just diferan de yon seri de nèg ki abitye prive l nan gwoup WhatsApp deja, man. Se yon bagay konsa l ye ti mesye. Just pratike sa m di w la e m garanti w aprè sa w ap vin remèsye m nan kòmantè, w ap vin ba m nouvèl de kòman sa te ye, man. Ti mesye, nou konn sa l ye deja, man, se kontinye poze kesyon nan kòmantè yo. M ap reponn nou chak youn apre lòt. Pa bliye like videyo a epi pataje l ak yon grenn zanmi w pou plis moun ka wè chanèl la, man, pou yo ka vin abòne ti mesye, jis pou n kapab kontinye ankouraje pou n fè videyo pote pou ou e m garanti w w ap gen bagay nan men w, man. Se yon bagay konsa l ye baz.